Pa fè twò lontan, m t ap tande Etzer Emile ki t ap di ke ni legliz, ni medya yo, ni fanmi yo pa rive pwodui kalite sitwayen ke sosyete a bezwen pou li kapab vanse. Men se nòmal, si se sa Leta ayisyen te vle volontèman oubyen envolontèman pa ensosyans. Efektivman, peyi a pwodui anpil inivèsitè, anpil entelektyèl, anpil bèl tèt, men malerezman ki pa janm patisipe oubyen sèvi de katalizè pou yon devlopman reyèl de peyi Dayiti. Yon lòt kote, nou genyen yon klas ekonomik ki san atachman pou peyi a epi san lanmou pou rès moun k ap viv sou menm bout tè avè yo a. Epi lè nou fè yon ti desann pi ba, majorite a li menm lage poukont li, san bousòl depi apre lanmò Jean Jacques Dessalines. Pami menm majorite sa a, gen kèk grenn ke Leta ayisyen chwazi pou fè yo tounen dè mons ki pou toumante sosyete a, paske se sa dirijan yo te vle. Yo pa t mete okenn mekanis e de fason pratik pou anpeche yon papa fè pitit epi lage li sou kont manman oubyen lage timoun sa a nan lari. Yo pa t mete okenn mekanis pou fòse yon papa okipe pitit li, pou fòse yon papa voye pitit li lekòl, pou fòse yon papa bay pitit li afeksyon, bay pitit li lanmou. Okenn pwojè de prevansyon te fèt pou te retire timoun nan lari, ba yo yon pwofesyon, fè yo ale lekòl pou kapab tounen yon sitwayen. Si yon jou nou ta soti nan sa nou ye la a, si nou ta vin genyen dirijan, si nou ta vin genyen moun nan tèt Leta a, moun ki genyen dimansyon moun epi ki renmen sanblab yo, ki renmen Ayisyen parèy yo, ki genyen lanmou pou peyi a, fòk yo ta mete aksan sou timoun piti yo, timoun piti k ap grandi jounen jodi a, k ap vin tounen sitwayen ayisyen demen. Aksan sou ki modèl sitwayen ayisyen yo vle pwodui nan 25, 30, 40, 50, 100 pwochèn ane k ap vini yo. Fòk Leta a ta genyen yon je louvri tou sou modèl edikasyon timoun yo ap resevwa, tretman yo resevwa anndan lakay yo. Epi pou fini, fòk yo ta lanse deba nan sosyete ayisyèn nan pou remobilizasyon lame Dayiti sou tout teritwa peyi Dayiti. Epi tou pou ta mete sèvis militè obligatwa pandan 2 zan pou tout jèn ti ayisyen ki genyen 18 an avan li aprann nenpòt pwofesyon oubyen antame yon etid inivèsitè oubyen yon aprantisaj teknik. Sa ki t ap pèmèt jenn ti ayisyen yo pase 2 zan nan yon baz militè, fè sèvis sosyal, mache nan kat kwen peyi a pou konnen peyi a, epi genyen plis atachman ak lanmou pou peyi a avan yo gen aksè a yon paspò ayisyen.